Mwen di lonè wi. Pa gen moun. Is anybody here? Oh, hi there. How are you? It's me, La Bataillante. I am back with another video. If you are new to my channel, welcome, welcome. If you are not new to my channel, welcome back. Si se premye fwa w sou chanèl la, m ap di w byenvini. Oh, mwen kontan wè w, byenvini. Si se pa premye fwa, byenvini, ou tounen ankò, mwen kontan wè w. As you can judge by the title of the video, today I am gonna tell you what I think about the UK, living in the UK, living in England. Okay? As a Caribbean girl. All right, for those who don't know me, I am a Haitian girl, okay? I used to live in Haiti. I've been living in the UK since November, since November. It's been a month now. Pou moun ki poko konnen m yo, mwen se yon Ayisyèn, ok? Mwen vin viv an Angletè depi novanm 2020. Mwen gen yon mwa depi m ap viv an Angletè. So, m pral ban nou ti eksperyans mwen, kisa m wè, sa m panse de peyi a. Ok? How it's like to live in the UK? As a Caribbean girl, it's, I'm not gonna say it's fun. It's fun. So, I'm not gonna say it's fun. It's, you know, it's new. Everything is new to me. I'm ready to go on an adventure. First thing I notice, people are really nice. They are nice. Okay? Premye bagay mwen wè, mwen remake, mwen wè moun yo vrèman, yo janti, dosil, yo trete moun byen. Okay? They are nice. Nice people. They are very, very nice. Okay? And, ann pale de tanperati. Let's talk about the temperature. Yon moman de silans. Yon moman de silans pou tanperati a. Okay. A moment of silence for the temperature. Guys, it's cold. When I say it's cold, it's like sitting on ice, living on ice. You know, do everything with ice. Ok? Lè m di w li frèt la, li fè frèt. Se kòmsi w ap viv avèk glas. Jou w leve, ou wè tanperati an li nenpòt 0 degre. 0 degre. I'm shaking. Ok? My husband is doing his best to keep me warm. Yeah. So, love you, darling. Lè m di w li fè frèt la, Kevin fè sa l kapab, Kevin fè sa l kapab pou l kenbe mwen anndan kay lan cho, paske kay la gen radyatè pou kenbe kay lan cho. But, when we go out, I've seen people, you know, just being comfortable out. I've seen people jogging. When I saw people jogging, first time I got out, I was like, am I tripping? Did I just see somebody jogging? Okay. All right. They used to it. No problem. Lè m soti deyò, mwen wè moun yo ap jogging. Ok? Ti bout short yo sou yo, se pa bagay long ki sou yo non. Bout short yo sou yo, y ap jogging. M di, genlè m ap reve. Èske sa m wè a se vre? Mwen wè moun yo ap jogging. Jogging. Jan w konnen an, y ap jogging, sa k ap mache, sa k sou bekàn, bout short yo sou yo, avèk tanperati frèt sa. Men yo abitye avè li. Yo abitye avè li. Ok? And I ask my husband about the, when we are in summertime, about the sea in summertime. Is it still cold? The answer is yes. Okay? I was so shocked. I like going to the beach. You know, when you, okay? I'm not gonna freeze myself. Yeah. M ap pale de plaj. Yo di mwen plaj lan, li mèt se nan summer, li mèt se an ete. Lanmè a frèt. Antanke mwen menm, lè w mete ti kostim de ben ou sou ou, epi w santi w al relakse ou sou yon plaj, li fè frèt. Dlo a frèt. Èske m ap janm al nan lanmè? I don't think so. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Genlè lè m pral nan lanmè, se lè m pral ann Ayiti. Ok? Lè m al ann Ayiti, m pral nan lanmè. I'm going to the beach when I go to Haiti. Ain't no way I'm going to the beach here if the water is still cold. Okay? What's the point? First thing first, when I came here, my husband bought me slippers. And now I know that I'm gonna be cold, okay? I can't wear flip-flop in the house. I just to cover my feet. That's a change. Lè m te fèk vini an, m wè li kite yon slippers pou mwen. M pral montre nou l talè. Li kite slippers pou mwen pou met nan pye m, yon bagay ki kouvri pye w. Tankou yon chosèt, men ki pi epè ke chosèt. La m reyalize ke afè ti flip-flop, mete ti sandal fant zòtèy lan, ou pap ka mete l ankò pandan w anndan kay la, malgre w pap sòti. Ok? Alright, second thing my husband bought me is a PJs. Wait till you see the PJs. I saw the PJs, I realized this is, girl, your life is changed. Get ready for it. Get ready for it. Ok? Depi m wè pijama, modèl pijama, tisi pijama, m gentan wè gon gwo chanjman nan lavi mwen, m better prepare m pou chanjman sa. Pijama se pa ti pijama jwèt, nou gen pou nou wè l. Ok. Yeah, Kevin's family is very nice. They're very nice to me. Big shout out to everyone. And I've got a friend, Lisa, which I haven't met yet. I mean, I met her before, alright? First time I came to England, I met Lisa. She's a very, very nice lady. Alright, very nice lady. Yeah, very, very, very nice. She's a friend of Kevin, and we became friends as well. She's a very nice lady, but I haven't met her the second time I came because of the coronavirus. Alright? This coronavirus situation, you know, changes everything. Yeah. People are nice. Kevin's family is very nice. I can't complain. They welcome me well. I got gifts for Christmas from them. Kou chapo pou nou, nou resevwa m byen, mwen te vrèman kontan. Mwen jwenn kado, yo kite kado pou mwen, kado de Nowèl. Tout fanmi an nèt, yo byen, byen, byen resevwa mwen. Mwen di nou mèsi. Thank you for the gifts and thank you to welcome me in the family the way you did it. Alright, just thank you. And yeah, and big shout out to my husband. My husband, he did everything he could, everything. I just can't wait to see the outside world. Start working. I can't wait to see people's reactions. Can't wait to see. I know they are nice. They are nice people, but you know, in every rule there is exception. You will meet some grumpy people, some bad people in your life. That's just the way it is. Yeah, mwen m pa ka tann, pa ka tann pou mwen, lè mwen kòmanse travay pou m fè rankont avèk lòt moun, ok? Ki deyò, alright, deyò an Angletè, m pa ka tann, paske m pral kòmanse travay, pou mwen kòmanse travay, pou mwen kijan y ap reyaji, kijan yo trete moun, mwen m konnen yo nice, men nan tout règ gen eksepsyon, ap toujou gen moun ki pa vrèman nice moun, ok? Gen moun ki bad, you know? Alright, they were born to be bad. Yo just, yo bad. They bad. Okay. So, this is how life is so far. Se konsa vi an ye, depi lè m kòmanse vini an pou jiska prezan. M poko gen yon bad experience, so, n ap wè, n ap wè. And then, there is a point. Do I have a chance, okay, to meet a Haitian person in the UK? I know Haitians are everywhere, okay? I know they are everywhere. And I'm sure there are some in London. But is there a chance, all right, I meet one? Not in Swindon where I live, but I think there are some Haitians who live in the UK. I'm sure. I can't be the only one. Mwen si ke gen Ayisyen k ap viv an Angletè, ok? M pa ka pou kont mwen. M pa ka sèl moun k ap viv an Angletè. Sa li, non, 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 li enposib paske Ayisyen tout kote. Ayisyen tout kote, Ayisyen tout kote nan peyi, nan mond lan, ou pa ta ka menm panse yo la. Ok? So, se si ke menm si m p ap jwenn Ayisyen k ap viv an Swindon, kote mwen ye la, men se si ap gen a Londres, yeah? Ap gen a Londres. E pi, the one thing that I'm excited about is to go to a Caribbean market so I can find some things that I miss. Yeah, I can't wait to see okra. Ti mache karibeyen pou m jwenn kalalou, pou m jwenn ti aransò mwen. Kèk ti bagay mwen manke, ok? Ti bagay ka, si m goute, lè m goute yo, y ap fè ti kè m kontan, y ap fè m sonje, y ap fè m gon ti bagay de Ayiti, de peyi mwen. Yeah, m jis, m pa ka tann pou m al nan mache, yo di mwen. So, yeah, I miss my family, my relatives. I miss my relatives. Miss my big sisters, Esperanza, Widley, and I miss my mom. And then this is my first Christmas ever without them. Okay, without seeing them, joke with them, you know. Apre sa, mwen sonje fanmi mwen anpil. Mwen sonje manman, mwen sonje sè mwen. Yeah, ki vrèman abitye avè mwen, gran sè mwen Esperanza, ki vrèman abitye avè mwen. Mwen se ti sè, men toujou di mi, ou tankou yon gran sè pou mwen, paske ou toujou ap veye sou mwen, ou toujou ap kontwole mwen, lè m ap sòti. Si m pa bò kote pou m ap di, ki rad w ap mete, voye foto rad w ap mete pou mwen, kijan w ap sòti, kijan sa, kijan li ye, epi m toujou ap ba l konsèy. Mwen sonje ou, Espe, m konnen Bondye nan gras li, ap fè w gras, ap pwoteje w, ok, pou ba ou yon gerizon total. Ya, mwen sonje ou Widline, se yon lòt gran sè m ankò. Mwen sonje timoun yo, tout timoun yo, manman mwen, ok? Ya, pou John, li fasil pou m pale, pou m kominike a John, paske John, antanke ti frè mwen, li USA, li plis fasil nenpòt lè ou, yeah, Christmas Eve, I got very homesick, I cried. Yeah, I miss them. I miss them. Yeah, yeah, what can I say? What can I say? So I'll see you again. I'll see you. M ap wè nou ankò. N ap wè, n ap wè, n ap wè. Nou pa ale pou nou, nou pa deplase pou nou pa janm tounen. Ke Bondye fè nou gras, ke lè n ap retounen pou nou tounen an byen pou m wè nou. And I miss my friends, tout zanmi m yo, tout zanmi m yo, mwen sonje nou, nou toujou rete an kontak, n ap kenbe kontak. Ok. Yeah, se sa, tout sa m t ap di pou ti vi mwen pandan an Angletè, ki sa m wè. M poko sot deyò vrèman, m sèlman al achte. Men m poko fè rankont deyò pou m fè lòt zanmi tou, pou m ka di nou ki sa m panse. Men videyo sa yo y ap vini paske fòk mwen ba nou eksperyans mwen. Alright? Yeah, so I think I got a lot to say about living here because I am gonna be in the outside world, you know. Like, I can't wait to share my experience with you guys. I can't wait to share my experience with you. I don't want the video to be long, but I think it's already long, yeah. And if you haven't subscribed to my channel, please do. Si w poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la. Don't forget to click on the notification bell so you know each time I upload a video. Pa bliye pou klike sou ti klòch la, ok? Pou ka konnen chak lè mwen lage yon video. Yeah, I think I'll say bye for now. Bye guys, see you on my next one. Love.